Sa k pase? Di non. Bon, ou konnen, nou poze, nou poze, nou poze. E bon, kòm nou nan lari a la, apye w ap mache. Kòman w fè ap mache apye? Pwoblèm gaz la oubyen sa k fèt? Bon, ou konnen, se pa pwoblèm gaz la pèsonèlman non, ou konnen, fòk nou Tonbe dyanm! Pou bni apye, tout sa w wè sa nou la. Men. Men solèy la cho tou. Anpil, anpil. Ok, ban m di w, si w ta gon mesaj ou t ap voye pou jèn yo, kisa l t ap ye? Bon, plis fokis de sa y ap fè a paske peyi a deja pa bon deja. So, reziyen nou, sa n ka manje, n manje, sa n pa ka manje tou, nou fè solo. Ok, kou la, ban m di w, yon dènye kesyon. 0 mwens 7, konbyen l bay? Bon, yon gwo kesyon wi. M konprann bagay la se yon bagay ki senp. Poutan bagay la trè konplike. Sa, m sonje bagay sa lè m te lekòl, men kounye a nou pa lekòl ankò, so. Ah, ou pa ta believe that? Ah, kou la, ou pa ka fè sa, 0 mwens 7. Imajine w, 0 mwens 7, w ap di konbyen l bay kou la. Bon, pou byen di w, 0 mwens 7. Kraze m bliye l, mesye. Pa enmède l! Pa enmède l! Sa w fè menm? Sa w regle? Pase m wè w apye. Sa k pase? Pwoblèm gaz la? Ou konnen gaz la toupatou, men nèg pa ka jwenn li. Sa k bèl la, se lè ke yo te di gaz la ap vann pri l vann nan, kounye a w gen kòb, ou pa ka jwenn gaz la. Oh, bagay yo anpil wi. E si w ta gon mesaj ou t ap voye, ak sa l t ap ye? Bon, dirijan yo avèk leta yo pou met tèt yo ansanm pou yo dirije peyi a jan l ta dwe ye a.